Misye toujou gon pakèt tenten menn lap fè menn. Baw randevou fò vin kanpe bon wout la menn. Lari deja pa bon deja bòs. Kèt. Chet mesye. Nèg konsa m paka pran randevou avèl. Depaten sa menn, Laskè pral banm tò la menn. Gen randevou a misye depaten menn. Kèt menn. Oh! Laskè sak gen la menn? Yo, sa gen menn? Ah, eskize menn, e pa fòt mwen non menn. Yo, m paka pran randevou avèw menn. Laskè banm esplike w Non, m gen pwoblèm sa avèw. Si w ta konn sak rive m sou wout la la, ou pa tap reyaji konsa. Di m non menn, di m. Ou konnen ti dam m renmen avèl ki rele Christie a? Yo konn Dayou se madanm mwen menm. Exact. Yo, ou konnen pandan map vin la m kontre ak Christie nan wout la, map fè yon ti dyalòg avèl. M kite Dayou lakay la, m panse l pap sòti. M pa konn kot Dayou soti patnè m. Se rete m rete m tande yon men k pati nan kòlèt mwen. Pap don nan se lò, gade. Bwòdè, m pa bezwen menm di w kòman m santi m menm. Sèlman m rete m ap, epi ou konn sa k pi dwòl la? Lè manzè vin parèt, mwen menm k ap jwe yon wòl entelijan, epi m gentan di Christie wi, se sè m. An, manzè di l pa sè m, bagay gaye. Men ki bagay sa w al fè la? Men, ou konn bagay yo menm. Fò m chache yon mwayen de defans. Non, defans sa pa defans. Pandan fanm nan kanpe devan w lan, ou konnen fanm nan pral asepte pou l di se sè w. Men non, si manzè li menm, tande. Men èske w te di Christie li menm ou gen madanm? M pa t ko di l sa, men pa bliye. Tande, tande sa m ap di w la, Laskè. Lanmou se sakrifis, menn. Li te ka fè yon sakrifis pandan m di se sè m. Epi l asepte, just senp, epi tout bagay fini, menn. Li p ap pran l pou ou. Se fanm. Yo, antouka, bagay sa yo n ap gentan pou n pale an, se fò ede m prepare yo. Ann lage, menn, paske nou t ap ret tann la, e mwen t ap tann ann lage. Yo, ba yo non, sa pou nou. Ah, Laskè, men, fò m di yo, bagay sa tèlman domine m la, menn. Genlè aswè a sou kle. Men bagay sa yo, menn, yo mete nan tankou pwòp bagay. Woy, talè medam. Tanke n ap fè plan pou nou goumen, bagay sa yo, pou n atire pran nan mesye a, bagay sa yo. Paske nou pa konnen si ki jan de stil moun li ye. Nou pa konnen si l fasil, bagay, e nou ka ba l kòb, li ka tiye nou. Sa nou panse, m gen yon zanmi m ki bòkò la, m te mennen l lakay mwen. Yon bòkò k rele Simantò, bagay sa. E pa nou toulède ap gade. Yon bòkò, li konn travay, sa nou bezwen l ap ba nou. Ki kote Simantò sa? Devan l al rete. Tou prè kote l la nou pral pase. Sa nou bezwen, m te ba l fè travay pou mwen, li te byen jere m. Ebyen cheri, sa w panse? Nou pa rete sou sa, n ap fè sa kòman? Paske nou pa konnen ki stil de moun li ye. Nou ka panse nou pral bat li epi lè nou parèt sou li, li pa nou. Men cheri, èske w panse se yon bon ide? On bon, wi, on bon ide, bon bòkò. Jan nou bezwen l lan n ap pran l. Jan nou bezwen l lan n ap pran l. Men, pa mete m nan zen. Non cheri, pa bezwen enkyete w. Si se tiye nou pral tiye l, pa di ke tou te ba nou konsèy. Pa mete m nan zen nou menm. Fè kòmsi m te mennen nou, fè kòmsi nou bliye si m te mennen nou. Ebyen wi cheri, nou p ap mete w nan zen. Yo, se, yo, ban m di ti ban mwen papa. Ban m ti ban mwen papa. Anperè a p ap pa nan kapo a. Ki anperè sa menm? Anperè m konn ap pale w la menm. Laskè, Laskè, ban m di w yon grenn bagay menm. Wè sa k ap fèt la la, e pa ba w k ap pran pou jwèt non menm. Yo, ban m di w menm, fanm nan nik pa met men nan kòlèt mwen ap soufoke epi lòt la menm. Ebyen se sa menm. Yo. Se sa menm. Wè nan bagay sa? Wè sa k rive a la? Menm mouri ou ka mouri. Sa w di la menm? Depase menm mouri menm. Ou konn sa k pase? Medam sa yo, yon kout kòd pou ba yo. M pral kot ougan avè w, pou ougan an mete medam yo nan chak, nan plas yo. Yo, Laskè, èske ou panse ougan an ka mete n alèz menm? Yo, misye, yo, pa gen anyen misye pa fè pa dans un clin d'œil. A vle di ke la misye gen tout kou menm. Wi, men gade, wè medam yo, menm lè yo wè patnè yo, gade sa p ap di yo anyen, yo kòmsi pa gen anyen. M ta swete sa menm. Ebyen, Laskè, ann tou fè l, papa. Paske m p ap ba w manti menm. Yo, e mwen k pou di sa, m ap gen bagay ki M ap just fè misye gros pou l pa madanm li. Mwen menm m gentan retire kò m. Ok, paske gen madanm, gen pitit avèk fi a. Ou konprann sa m di la? Masisi a tou, l ap bon vre wi pou nou fè masisi a. Ay, n ap byen ale nou. M sezi men, nou konn sa ki dwòl la menm, nou kite fanm nan lakay la menm, pa menm konn si n ap pran lari jou a menm. Ou wè, pandan se tan n ap pale a. Se anperè a sa menm. Kèt. Bon sa, kòman nèg ye? Oh, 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 oh. A gen nan gason mwen. Pa yo la. Mennen misye ba ou la. Padon, padon. A pa non sa ba ou a, se la ou ba ou ba. Monchè, ou konnen depi m pa bezwen, pa tèlman. Pase ou konnen yo zanmi m. Ou ban m vag, nèt ou ban m vag. Jan mwen ala, jan mwen ala laskè, sa w ap di m nan genlè se verite. Ya di mwen konsa tou chaje la. Yo, ou panse m toujou mache tou prepare. M toujou mache pou m tou fè aksyon kote m pase mwen. Genlè move bòs la. Misye gon bagay pou regle sou li la. M pap di w men m panse lè kan dyab la vini. Ou pa bezwen di m, depi lè la, depi ou mennen gason kote pou mennen l la, epi tout bagay ap rezoud. Pa gen pwoblèm sa. Paske bagay yo e konsa yo ye. Bagay yo, kòm se ou k ap regle tout bagay. Ou pa bezwen di m anyen. Ou pa bezwen di m sa w bezwen. Ou pa bezwen di m anyen. Pa gen pwoblèm anperè, m panse ke m ap ret tann. M ap ret tann. Ou pa bezwen di m anyen, sèlman ou mèt y ap mennen w kote m nan, epi tout bagay ap rezoud. Mwen menm, depi m jwenn yon moun, depi m te gentan di moun nan, gade, Simantò pa, gade, ou pa tande non anperè a? Simantò. Simantò. Wi. Sa vle di ke depi w antò, tout bagay, depi w pa antò tou. Mwen m pa pot non sa pou bèl dwèl mwen. Ay anpil moun nan zòn nan konnen m kòm gwo anperè. E pa nan zòn nan sèlman anperè, paske ou bay bon sèvis, anperè. Nenpòt kot bagay la ye a. Yo, anperè ap regle tout bagay pou ou. Ou pa bezwen fè tèt cho ankò. Mwen fè tèt cho, ou pa mèt tout kas pwoblèm. Men si ou te gon pwoblèm k ap sakaje w, ou mèt poze. Bon, pa gen ougan ki rele Simantò bò isi a. Pral kot ougan ki rele Simantò a. Pral ka ougan. Anperè. Sa k pase? Pandan w ap di anperè a la, ou se zanmi, ou se zanmi misye konsa. M vin la kote w la, m pa bezwen regle anyen. Ban m di w, anperè a se yon òm piblik. Ya, men gen de moun, men, wè, ban m di w, papa. Wè la m vin la, e pa pou dan. Petèt sa lè w se yon òm piblik, gen de moun ou pa pran pa avè yo, ou wè sa m di w la, men. Non. Anperè, kote w pale nan telefòn, Ey, pitit, w ap vin radote la bagay. Nou jete telefòn, wè la, wè, ou gentan fè san m gate la. Nou jete telefòn nan m te ba ou an, pitit. Nou jel mwen, pitit. Nou jel mwen. Wè, wè la, pitit m ka anperè. M ka anperè. Nou jete telefòn m te ba ou an, mwen, pitit. Nou jel mwen, pitit. Nou jel mwen, pitit, pou m pa met men nan kòlèt ou la, pitit. Gen respè pou figi moun la. M gen respè pou ou. Anperè, m gen respè pou pitit. M gen respè, m gen respè pou pitit. Nou kòman fè an afè? Nou jel telefòn m te ba ou an, pitit. Nou jel mwen, m pa pou m pa met nèg mwen nan kòlèt. Pa met men nan kòlèt jenn gason an, madanm. Non, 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 pa met men nan kòlèt jenn gason an, madanm. Nou kalòt la, pitit. Nou jete tèt telefòn nan mwen. Pitit, nou jete tèt telefòn mwen, ban mwen. Ban m ti tèt telefòn mwen, silvouplè. Ban m ti tèt telefòn mwen. Ban m ti tèt telefòn mwen. Ban m ti tèt telefòn mwen, pitit. Bagay sa m pa ka konprann. Ban m ti tèt telefòn. Ban m ti tèt telefòn mwen, silvouplè. Ban m ti tèt telefòn. Ban m ti tèt telefòn. Ban m ti tèt telefòn mwen. M pa fè sa. Ban m ti tèt telefòn. Ban m ti tèt telefòn. M pa chifonnen la. Ne touche pas, monsieur. Ne touche pas. Ne touche pas, monsieur. Ban m ti tèt telefòn. Ban m ti tèt telefòn. Fò gen respè pou moun, fò gen respè pou moun. Ban m ti tèt telefòn mwen, tande, pitit. Ban m ti tèt telefòn mwen. M pa pete mwen. Ban m ti tèt telefòn mwen. Ban m ti tèt telefòn mwen. Oh, misye son vagabon. Sa k pase la? Sa k pase la? Monchè, m pa ka konprann. Pase tip la esplike m yon bagay, men m di m ap mennen l pou kote w jere sa pou mwen. Kòm m pa bon, yon jèn ki batè gason konsa, misye zanmi m ye, pa m konnen si w al an afè avè m, yon bagay konsa. M ap ezite pou demwazèl la, men m pa konn si l an afè. Kisa, bonswa, wi. M tèlman sezi, m vini menm bonswa m pa di. Sa k pase la? Bon, e jan w ap soufri a la, sa k pase la? Nou menm nou pa konnen, pase. Wè sa m ap di nou an? Lè m ap di nou se son vakabon li ye a, nou wè ki aksyon k vin la. Masisi a vin jis ap vin goumen ansanm avè l. E pou telefòn nan? Sa k pase menm? Anyen non. Masisi a gen rezon vre. Paske telefòn sa m wè nan men misye lontan. Anndan kay la, m pa ka konn mèt li. Masisi a gen kont rezon l. Lè yo di w pa Koze pa pou mesye, mesye k t ap goumen an la e madanm li. Madanm a mouche! Madanm, madanm a de pitit sa e mennaj. E mwen gen de timoun avèk youn. Se mennaj Don? Wi, se mennaj Don. E ou menm ki Christian? Ah, wè li, li fè konesans, l ap mache di konesans. Non, l ap pale m de yon ti zanmi ke l genyen, ki rele Christine. E ou Ebyen, mwen Dayou, menm, se Dayou. Wi, mwen se Dayou, e mwen menm ki madanm nan kay li a. Nou gen de timoun ansanm. Ok. E kounye a, sa nou vin fè la menm? Non, zanmi m te pase wè li, pandan m nan zòn nan m tou wè Nan men si mwen fè mwen m pa prete non papa. Kòm medam yo pase bò kote w, kòm Don ale. Alò, ou konnen mwen menm, mwen menm, jan m travay, mwen depi w si agè nan fèt la, m pa ka travay la non. Non, non, non. Ou pa kapab. Si ou te bezwen m, w ap vin yon lòt jou, konn jodi a la m p ap ka disponib, depi w wè zen gentan fèt devan m la, m p ap fè anyen ankò. N ap, bon, si w bezwen m, n ap pran randevou pou yon lòt, pou yon lòt. Aprè mwen, m ap lage, m ap kite kòm dam nan te zanmi m. Yo p ap fè m arete non, men sa n ap fè? Yo, ti bagay ou te ban m nan ap mache, papa. Men ou konnen, ou deja konnen bagay yo ye deja. Yo, n ap ale. Aprè n ap ale. Kòman ye la, anperè? E kòman bagay yo ye menm, m pa wè w menm non. Ah. Ou lage kay la nèt, m pa janm wè w menm. Pa lage w pitit. Depi lè w te vin fè w pase la, m pa janm wè w ankò. Bagay la tèlman bon pitit. Mwen konnen, kounya E medam sa yo m te mennen kote w la la wi. Men pou nou wè kòman y ap bay, bagay la te di pase lè m di nou bon an se. Ebyen men mesye a m t ap pale nou an, humm kounya fèt pa bon. Oh, sa w gen w ap kouri a? Bonswa mesye, kòman w ye, kòman w ye? Oh, sa k pase w konsa w ap kouri konsa? Di m non, esplike m non, m pa konnen w ap kouri konsa, sa k pase w? Ou genlè bouke. Ou genlè bouke, sa k pase w? Di m non. Esplike m non. Se gason parèy mwen menm si m pa rekonèt ou. Ou gen de medam mwen renmen ansanm avè yo. Ou gen mennaj mwen. Epi gen yon vye masisi nan zòn nan ki toujou ap ban m pwoblèm. Pandan m kanpe lòt bò a la, m wè medam sa yo parèt sou mwen, met men nan kòlèt mwen, kout wòch. Kout a, paske m pa konn sa bagay yo, bagay yo dwòl pou mwen. Se yon bagay tèt chaje. Ou wè kounye a la, m oblije ap kouri. E wè la, m tèlman santi pwoblèm yo anpil, m pa konn sa m pral fè. Paske m Oh, sa k fè w kouri konsa? Men ou konnen pwoblèm sa a, ou konnen sèl Bondye ki ka ba w yon solisyon nan pwoblèm sa a. Monchè, sa w di a e pa manti non, pastè. Hein? Pwoblèm sa e pwoblèm pou lage l nan men Bondye, sèl Bondye ki ka ba w yon solisyon nan pwoblèm sa a, wi. Sèl Bondye, men bagay sa fò m ta rezoud li avè medam yo. Antouka, pastè, kòm medam yo, yo menm m pa konnen ki wout y ap pran, m kite yo dèyè a la, m pa konnen ki wout y ap pran, ki wout yo p ap pran, m p ap ka rete. Antoulèka, gade, fè prese, a ben nou pa gen pwoblèm non. Ou pa bezwen di m anyen, ou pa bezwen di m anyen. Paske mwen menm, ou pa bezwen di m sa w vin regle. W ap tounen kote m, jodi a m p ap ka travay pou ou. W ap tounen kote m pou m travay pou ou. Wi, ok, dakò. Tounen kote a, m p ap ka fè anyen pou ou jodi a. Wi, ok, dakò. Pa gen pwoblèm, m ap la. Pa gen pwoblèm. Se yon jenn gason konsa, lage l nan tout, nan jan. Demwazèl la m travay pou li deja. Kyèt! Antouka, fò m gon jan pou m ede l kanmenm wi nan pwoblèm li ye a. Fò m gon jan pou m ede l kanmenm. Fò m lage l.